ou lage yon bonm la, ou di medam yo te reprezante w nan fason yo abiye. Wi, yo reprezante m nan fason yo abiye e y ap toujou reprezante m paske pa gen lòt jan yo ka abiye ke jan yo pa t vle abiye a nan moman sa. What does that, wait, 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 talè, talè, sa sa vle di, sa sa vle di. Tankou, gade, gade, bò isi a pa gen VAR, men abit yo ap swiv. Eksplike nou sa sa vle di. Kòmsi gon tak ou fè la nan kare an. Ou konprann? Fò w eksplike nou sa sa vle di. Kòmsi jan yo pa t vle abiye a. Ban m de twa ki pa t vle abiye konsa kounye a ki chanje lide. Sa vle di yo monte level la, level la monte, yo konprann kounye a, yo pa t konprann. Lè m te fèk parèt, anpil moun pa t konprann mwen, yo te konn di tifi sa fou, kijan l abiye la, sa l met sou li la, èske, you know, yo te konn trete m de move mo, rele m move moun, paske m te konn abiye yon ti jan. So, ou vle di, ou te abiye sexy, epi yo menm yo pa t vrèman vle sexy. Pa sèlman sexy, gen de jan m konn abiye, yo konn di, èske se moun fou m ye, èske se konsa m sipoze ye, pa kont kounye a, yo vin konprann avèk le tan. M te kòmanse bonè ansanm avèk stil la, avèk le tan, yo vin konprann ke yon atis pa sipoze tankou tout moun. Yon atis, se yon atis ou ye, ou ka vann sa w vle, ou ka chwazi sa w vle, sa depan de okazyon an. Of course, m ka monte m al jwe nòmal, men m pa oblije jwe konsa. Ou konprann sa m vle di w lan? Of course, m ka chwazi reprezante Ayiti nan yon event, men li pa oblije. Sa depan de event lan, èske event lan se de Ayiti l ap pale, èske, ou konprann? Of course, mwen ka, m pa oblije abiye yon jan epi pou, paske m se yon atis, m ka monte, m ka just monte a yon drapo Ayiti pou idantifye m. Chikita di timoun yo pe, m live byen fèmen pòt lan. Sa fè m kontan, se pa yon move bagay, ok? Sa fè m kontan, yo konprann, epi yo mache ansanm avèk tan, paske nou menm nou Ayisyen, pèp pa nou an, tout sa ki nouvo siprann nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Stil lan te nouvo pou nou, li te siprann nou, ok? Aprè sa, tout moun aksepte l, tout moun dakò l, epi tout moun swiv mwen. Men èske w panse. Èske, bon, Liven, eskize m, wi. Bon, m poze yon kesyon ki pi dirèk. Èske w panse yo rekonèt si y ap, paske y ap fè l vre. Paske m pa konn si petèt m pa gen chans, m pa gentan chache videyo a pou nou. Gon dènye abiman Esther Supri bay semèn sa yo la, bay tèt chaje nèt wi. Non, pa site non Esther Supri non, e afè pa m wi papa. M pa di anyen de mal non. Paske Esther, ok, m padone sa k fèk parèt yo. Esther pa t atis lè m te atis. Li fèk Non, non, m ap pale de But li te ka toujou konn chante, men l potko popilè. Non, abiman, n ap pale de abiman. Non, m ap pale de abiman. Oh, abiman, wi. Non, abiman. Bon, gen anpil, tout atis yo fè l. Annie Alerte, tout atis yo nèt, Rutshelle, tout atis yo nèt. Se pa pwoblèm mwen gen ansanm avèk atis yo. Men gen kèk bagay. Nou ka pale de. Eskize, eskize, eskize. Se Shassy te kòmanse avè l. An? Èske yo di tèt yo, tann mwen Faby, èske yo di tèt yo, la se Shassy te kòmanse avè l? Yo di l nan kè yo. Men m poko janm tande yo di l. Paske kanmenm y ap di l nan kè yo. Kòman yo di l nan kè yo a? Yo ka poko gen kouraj pou di l. Ok, ok, ok. Sa vle di ke ou menm ou te, ou te, ou te, ou te. Mwen menm se dwa pa m pou m di l pou yo paske se stil mwen. Ok, ou te devan nan sex marketing. Ou te devan nan sex marketing ke yo menm yo te yon ti jan pè paske yo te pè sa sosyete pral di, ou menm ou jis lage l. Kounya la yo vin wè ke sa te mache, yo vin pran ti kou ladan. E sa w vle di m? Ben, pa yon ti kou, se konsa l te sipoze ye. Oh, yo fouye tout, yo fouye tout louch la. Yo kòmsi yo pran bonm nan yo anvi al avè l. Wi, ki pa pwoblèm, ki pa pwoblèm, ki montre ke yo mache ansanm avèk le tan, epi yo stile, tout sa, epi yo konprann game nan, tout sa. Paske li nòmal, paske Ayiti se te yon peyi soudevlope. Petèt sa m te konn ap gade, se pa t sa yo te konn ap gade. Ou konprann sa m vle di w lan? Kounye a, bagay yo evolye, yo pati, yo wè kijan bagay yo ye, yo wè kijan moun abiye, yo wè si yo abiye yon jan moun pral ri yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Yo oblije abiye tank atis. Paske e pa manti m ap bay. Lontan yon atis ayisyen, li panse, aprè m ta ka di Yòl oubyen Emeline Michel ki te konn abiye tankou Ayisi, vrè ayisyèn nan, abiye yon jan mouchwa epi, you know, rad long ki make Ayiti, blablabla. tout Ayisyen te kwè yon atis sipoze monte. M konn atis menm ki konn sot lakay yo, yo sot nenpòt kote yo soti, avèk yon rad sou yo, yo fè jounen an, yo just monte sou stage lan al jwe avèk rad sa, wi. M konn atis konsa, m te konn atis konsa, m te konn wè sa. E pèsòn atis yo pa ka di se pa vre. Kounye a, yon atis konnen se lè l rive nan otèl lan pou l chanje rad sou li, se pa rad li sot lakay li an pou l al monte stage lan, pou l chanje, ou gon outfit, li pa oblije rad ou pran lari, ou al tout kote, se avè l pou monte stage lan, ou konprann? Li pa oblije sa, gen rad ou monte stage, ou pa janm ka pran lari ansanm avèk sa ditou. Se pa rad pou pran lari sa ye, sa se yon rad pou sèn, pou yon sèn, pou konprann, pou, you know. Nou konprann sa m vle di lan. Ou vle di ke. M pa vle rete sou sa twòp, men m ap toujou pale de sa toutan yo pa di l. So, ou vle di konsa, ou se sèl atis ki te vini. M se modèl tout atis yo nèt, tout atis fanm yo. Stil kòmsi, bon, ki ka, nou ka di yon stiloze. Ou se sèl moun ki te vini avèk yon stiloze. Li pa, li, wi, m te gen, m toujou gen stiloze an, trè oze. Yes, se ou vini avèl. Men, wi, gen de, tankou festival, ou oblije yon ti kras oze. Ou oblije l. Yeah, yeah, yeah. Paske se yon festival li ye, ou konprann? Ou pa oblije, you know, ou oblije gen jan pou ye, kòmsi fòk yo gade w, fòk yo ka di, wow! Ou pa kon yon atis, ou gen bèl ti fòm, ou pa ka vann fòm nan. Tèt ou pa pou ou ankò. Moun, mesye yo vin la, yo konn dèyè yo gwo. Se dèyè a yo vin gade, wi, ba yo l. Ou konprann? Ba yo sa yo merite. Se bèl vizaj yo genyen, se vann vizaj lan. Ou pa ka kache vizaj lan anba yon mouchwa, yon mouchwa blan, yon mouchwa nwa. Se ba nou vizaj la, se tèl nou vin gade, nou konnen se yon bèl fanm li ye. Nou p ap vin la sou stage lan la, I mean, vin kanpe devan w la, n ap gade w sou stage lan la avèk yon gwo dra nan figi w. Non. Non, come on. Men mwen menm, pèsonèlman, m ap di w, m pa konnen si se paske stil mwen te vann avan, m pa ka monte sou yon stage pou m pa gen yon ti bagay dekontrakte sou mwen. Yo p ap pran l nan men m. Paske se pa yon chasi chantez non, moun yo vin gade yo menm. Se yon sipèsta yo vin gade, yo pa kè de chante an. Paske si yo t ap gade chante an, yo t ap just ouvè radyo yo lakay yo, yo tande chante, yo bouke tande chante. Chak moun deplase, lè yo fè yon deplasman, yo deplase pou yon bagay ki nan atis lan ke yo apresye. Ou konprann sa m vle di w? Chante m toujou di l se 10% nan bagay lan. Tout rès lan se sipèsta, se moun ou ye an. Paske si w pa gen yon bon mizik, tankou nou ka pran egzanp Céline Dion, Adèle, moun sa yo, yo pa gen yon stil hot. Yo pa konn rap, yo pa konn fè bagay, yo konn chante, men yo gen bon chante k ka fè w, si yo pa gen yon bon chante k ka fè w kriye, moun p ap bezwen gade yo, moun p ap bezwen tande yo, fò w gen yon bagay nan men w, li vin rann ou travay pi di. Ou konprann sa m vle di w lan? Fò w gen yon bagay nan men w kòmsi pou moun yo di konsa, yo, m vin la, m vin gade entèl, m vin bagay. Sa depan de sa l ye. Ou konprann sa m vle di w lan? Yeah, men gen moun ki ka di ke Georgie te fè sa tou. Avan w. Kòm moun ki kreye. M wè, bon, you know what? M te wè stil Georgie, Georgie, jan w di an. Se te yon ti bout pantalon jean, li te toujou yon ti bout pantalon jeans. Se pa menm jan. Woy. Men alepòk, lè w met yon ti bout pantalon jeans, se quelque chose pou Ayisyen. Se yon bagay dekontrakte pou Ayisyen. M dakò, se te nan tan an. Bon pou kou, bon pou kou, bon pou kou. Non men Shassy, èske medam yo te kritike w? Paske ou di kounya la, ok, ou santi ke ou te reprezante nan festival la paske medam yo abiye. Nan tout festival medam yo pase, yo reprezante Shassy. Ok, non, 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 men sa m di w, non, men èske medam yo te kritike w alepòk? M pa di medam yo te kritike m. Pou mwen, medam yo te toujou anvi fè sa m t ap fè. Yo te pè. Paske se pèp lan ki t ap kritike an, se pa t yo menm.